Hello, hello, hello. Hello. Tapote live lan, guys. Tapote live lan. Kòman nou ye? Èske n te anvi wè m, guys? Hi, Jarvinson. How are you? Comment ça va? Hey. Pataje live lan, guys. I mean, tapote live lan pou moun yo monte, m vin pale ansanm avè nou, guys. Je suis venu parler avec vous. Kòman nou ye, guys? I'm fine and you? I'm good. I'm doing good. Avèk Bondye, m byen, guys. Avèk Bondye. Kòman sa nou regle menm? Sa nou regle pou bon? Sa nou regle pou bon? Men mwen wi, guys. Men nati nou an. Men nati nou an, guys. Men nati nou an. Sa nou fè? Lage nou sou YouTube lan. Guys, no. M pa lage nou sou YouTube lan. M ap vini. M ap vini. M ap vini, wi, poze nou. M ap vini. Je ap vini. Non. Je suis ap vini. Non. Je vinirai. I don't know. Je vini. Je vinirai. Je vinirai, guys. M byen di l. Je vinirai. Madanm mwen te anvi wè w. Madanm ou oubyen kòman? Oh my goodness. Guys, kòman nou ye? Pataje, I mean, tapote live lan, guys. Tapote live lan. Vini nou pale. Ki kèk jou nou pa pale, ok? Je viens. Ok, je viens. Thank you. Thank you, booboo. Se sa mwen renmen avè nou an, wi. Sa mwen renmen avè nou an. M p ap negosye nou. Je n'ai pas, pa gade anba bra m nan, m gen ti plim k ap pouse anba bra m. Don't worry. M ap clean talè. E pa madanm ou ye. Oh, madanm ou te anvi wè m. M konprann kounya. Madanm ou te anvi wè m. Je comprends, je comprends. M kontan wè w la, madam. Mwen menm tou, wi, Wadou. How is Cliff? Li byen. It's okay, it's good. Èske nou t anvi wè m? Èske nou pa t anvi wè m? Mwen live wi, but e pa mwen ki monte live. M live sou account Cassie avè l, tankou le swa, chak swa nou live, or whatever. Whatever. M se madanm ou. Guys, tapote live la. Tapote live lan pou moun yo ka monte. So, pa worry de vwa m, guys. And your family, your friends, everything's fine? Yes, baby, yes. Thank you for Will. Talè, aprè m sonje pou m gade, pou mwen gade. Ben, m pa sonje. Kote Cliff, madanm mwen. Bon, nou gen kran, wi. Èske n konnen n gen kran? Tapote live la pou mwen, please. Guys. Welcome moun yo ki la yo. Tapote live lan mwen please. Tapote live lan pou mwen. Bondye ap beni nou. Bondye ap beni nou. Bondye ap beni nou. Seryezman, Bondye ap beni nou anpil, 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 anpil. Mwen wèw, m gentan konnen mwen wèw paske Cassie te di m se konsa pou m di l. Mwen wèw, mwen renmen avèw nan dòmi. Really? Se yon bon rèv li ye, li pa yon bon rèv non. Kòman w fè remake? Kòman w fè valè moun ki genyen pou w reve se mwen menm ou reve? Kòman w fè se mwen menm pou w reve pou w renmen mwen? Ki koze sa? Kòman w fè w renmen avè m nan dòmi? I don't comprendre non. I don't understand. Je ne pas comprendre. Hi beautiful. Hey boubou. Ou manke non, nou manke non nan YouTube la. N ap back soon guys, n ap back. Pa enkyete nou n ap back. Ou mèt ba ou yon, ou mèt ba nou yon ti vlog. M ap fè sa. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas, ok. Je ne, sorry guys, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Paske se ou mwen renmen, mwen panse avè w chak. Nou gen kran. Mwen renmen moun ki gen kran anyways. Mwen renmen moun ki konprann. Ok, je ne comprends pas. Je ne comprends. Konprann. Nou pa gen kesyon ankò? Mwen renmen w twòp, bebe. Mwen renmen w tou. Mwen renmen nou tou, guys. Nou konnen lanmou m pou nou p ap chanje. Thank you for... Mwen pa byen li l toujou. Poukisa m pa byen li l? Like, kisa pou m te di? J'ai bien dit, right? Ou di je comprends. Je comprends. Non, je comprends. Je, non. Like, kijan pou m di? Kòman w fè m pa di l byen? I don't understand. Lè ou souri, se sa nèt, bebe. Oh, one love. Je ne comprends pas. Je ne comprends. Oh, pa di sa ki dèyè l lan. Je ne comprends pas. Je ne comprends dans. Je ne comprends. Je ne comprends pas. Je ne. M pa konprann. M pa konprann. M byen di, je ne comprends pas. Je ne. Je suis comprends? Non, li pa konsa. Je. Pa rekòde m non. Etire nes. Je pa konprann. Je pa konprann pi rèd. Guys, fòk pran ti kou, ti kou fransè, man. M kòmanse fò, m te pi mal. Ok, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Ok, je ne comprends pas. Ok, je comprends kounya. Je suis comprendre. Non, je comprends. Sa k pase ou pa fin bon nan fransè a? Guys, m ap aprann, m ap aprann. Se anglè ou pale, kontinye ak anglè, pa gate fransè moun yo. You stop it, guys. You guys so funny. Guys, ban m di nou yon pawòl, ban m poze nou yon kesyon. M pa, se efò m ap fè, se aprann m ap aprann, je suis ici pou anpil tan. Je ne pas parler, j'ai quitté français très longtemps. So, c'est pas ma faute. Bonjour ma belle, kòman ou la gen non konsa? M pale bon kreyòl tou, cheri. M li kreyòl byen tou. D, DS nan pa konte. Oh, ok, je comprends. Je comprends. Pa di DS nan, je comprends. Konsa? Je comprends. Ou mèt bay vag Nati. Oh, I mean, nou pa gen pasyans avè m. Oh, k ap fè nou pa gen pasyans avè m konsa, guys? Nou pa dwe fè m sa, oh, oh. N ap fè m kriye. kriye. Pa fè sa. Ou bon. M byen di, je comprends. You said DS nan pa ladan. That means m byen di l, right? Aprann li pa twò ta. Thank you. Kanpe ban m wè tout anba w. Non. M p ap fè sa. Sanble ou pa t ale nan Fatima Kenya. Yes, I went. M te ale, guys. M te ale. Nou pa wè m poste yon video sou paj mwen an. Go see it. Nati sanble Neyou ak Jimmy separe be. I have no idea. Tu étais jolie. Ou te wè m? Oh, nan video an. Thank you. Video m post lan, byen ke m pa t pran l nan bon limyè, m pa t pran l byen, figi m, m te fè yon ti foto kanmenm, like, which is, m te fè yon ti bagay kanmenm. Ou fè vlog? No, I'm sorry guys, m pa t fè vlog. E apre m ap panse m di m te dwe fè vlog. M regrèt sa wi. But m gen kèk ti video mwen record nan Snapchat. You know, m pa record li as tankou pou mete li on YouTube. Ta tete vrèman bèl. Mwen menm ki fè cheve m pou kò m, guys. Mwen menm ki fè cheve m pou kò m. Yep. C'est moi qui a fait ça. Li te pi bèl. Paske m dòmi twonpe m, m te mete appointment pou m al fè cheve m, m dòmi twonpe m. Ti dam nan cancel appointment lan. Then I said, okay, let me do it myself. Let me do it. Depi nan jan w reponn yo separe vre. Nou konnen m se yon moun konsa guys, m pa pale nan afè moun. Nou konn sa trè byen. M pa pale nan afè moun. Ou pa fè prank ankò? M ap vini guys. You always look so shine. Thank you papi, thank you boubou, thank you chéri. Ou pa menm bèl fanm menm. Thank you. I know. I know I'm cute. I know I'm cute. The fact that m gentan konnen m bèl, I don't care about ou pa m bèl. It's okay. Moun ki pou wè la bla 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 bla. Nou pa menm okipe guys. Ok, yo di w li wi, nou pa menm okipe guys. Di l mwen renmen w konsa. Li konn sa trè byen, li konn sa trè byen. Ou byen bèl bebe m. Thank you boubou. Sa se on egare. Of course it is. Li se on egare for sure. Cliff ap fout ou nou yon rado baton. Kiyès mwen menm bebe? Yeah, so m bliye fè vlog. I'm sorry. Oh, ok, m panse mwen. M bliye fè vlog. Guys, tapote live lan pou mwen, please. Ou pa t ale nan pwogram Kenny an pou paske mwen te wè tout lòt moun yo m pa t wè w. M te la. Kòman fè nou pa t wè m? I was there. M te avèk tout moun yo. Sof ke ou menm ak Cliff, mwen pa ta janm renmen nou separe. Kenbe frè a di, kenbe frè a di pou mwen. Be mwen renmen nou. Ok. M ap fè sa. Kite diven pa m wi bebe. M ap fè sa. Ban m yon ti prank non paske yo manke m. I will. Guys, patient, be patient. Ba nou prank yo pi souvan. Ok. Kite diven pa m pou mwen. Ok. I will. M te ale guys. M te ale nan Kenny, of course. M te ale. M te nan foul lan. M te ak tout moun. Nou te nan VIP. Apre sa n al nan foul lan. Ok, so m te ale. M ap vin wè w nan jou yo, cheri. Ou konn kote m rete? Ou konn kote m rete, bebe? Si w konn kote m rete. Èske w konn kote m rete? Mwen t ale wi, mwen te wè nou. E vre? Ou pa fè m wè nou? Èske w te wè m? Mesye Cliff ap chèche kote rete pou li fout nou rado bwa. Why? Je n'ai pas compris. Non, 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 je ne comprends pas. Yon moun bliye sa yon moun te di m li. Bonjour, Mackenzie. Cliff la. M gen tounaj wi guys, m pral nan tounaj wi. Jan w ap gade m la. So m ap kouri montre nou guys, m ap kouri montre nou pwodwi sa yo byen vit. Ou konnen m pa vle TikTok ban m restriction paske TikTok still ap fè tenten avèk TikTok shop mwen an. Li still poko vle live pwodwi m yo. I don't know. So m ka montre nou lwen. M pa konnen si nou wè byen. Si nou wè pwodwi yo, m ap montre nou grenn pa grenn. Sa se stimulation oil an guys. TikTok pa ban m restriction wi. Sa se pomad lan. Ok, sa se pomad lan. And then sa se booster oil an. Nou ka wè l byen. Sa se serum nan. Ok. And sa se, shoot. Sa se shampoo an guys. Sa se shampoo an. And sa se rinse nan. Ok? So, jan m te di nou an, pwodwi yo la, pwodwi nou, pwodwi an se sèlman update, yo poko update sou TikTok lan. TikTok shop poko vle monte yo live, m tande, oh, mwen gen copyright, l ap review pou li wè si m ka mete pwodwi yo live. Like, m montre nou tout pwodwi yo an toto sou tab la. So, m pa vrèman ka montre yo byen sou, men sa se tout, guys. Ok? Sa se pwodwi yo. So, pwodwi yo gentan pare. M gentan konnen TikTok pral ban m restriction. Let me put it back on my... So, kontakte m sou 863 845 93 89. Nou konnen pwodwi moman se sa li, ok? Se pwodwi sa yo, Prestigious Grace pa lòt ke Prestigious Grace, guys. Pa lòt ke yo. So, m bezwen free, guys, pou lè m ap fè live pou m pa nan kè sote ankò. So, that's why m di, yo, you know what? M nève a TikTok. TikTok Shop. Paske gen moun ki, the fact that m fè TikTok Shop, jan m fè TikTok Shop mwen an, mwen fè li, m pa t ko konnen. Yo di m pa t sipoze pran, m pa t sipoze pran pwodwi yo yon sèl kou pou m mete. M te sipoze kòmanse a 2 pwodwi oubyen yon sèl. M al mete tout. Gen moun ki di m sa k koz sa. Anyways, let's not focus on that. Like, so nou wè pomad sa, guys. Nou wè pomad lan. M remontre nou l ankò. Sa nan. Sa se booster oil k ap fè koze an. And then sa se stimulation oil an. Nou ka yo vin nan de boutèy diferan. And then sa se shampoo an. Sa se shampoo an, sa se conditioner ki se rinse nan. And sa se serum nan. Nou wè yo, guys. So, kontakte m sou 863 845 93 89 pou nou plase kòmand nou. Nou konnen mwen menm se yon lòt bagay. Pwodwi m yo se pwodwi ki ap, nou ka pale. Moun ki konn pwodwi anba live la, m konnen anpil nan nou konnen, nou ka bay moun ki poko konn yo yon ti update de pwodwi sa yo. Ok, se pwodwi moman, se pwodwi ki vann tèt li pou kò l, ok? Sa fè, mwen, de 2024 a 2026, m di, sa fè 2 an, 2 an depi pwodwi sa yo ap fè aktyalite, ok guys? Depi pwodwi sa yo ap fè aktyalite. Yo vann tèt yo pou kont yo, ok? Kote ki, sa w te vle di, cheri? So, yon moun ekri l anba live la mwen, 863 845 93 89. Cheri, ou ban m nimewo sa m pa reponn ou. Sa w di m menm? Èske w pale? 'Cause m toujou di nou sa se nimewo biznis mwen. So, si n ap di m yon bagay, di m li dirèk. Dèfwa, thank you, Trap. Thank you, baby. So, dèfwa, si nou annik ekri m, hi, kòman nou ye? I don't.